Nèg ak zam o nivo de Martissant frape on lòt fwa ankò aprè ke yo fin mete an dewout vandredi premye oktòb pase a Lapolis Nasyonal Dayiti kote ke yo te boule yon cha, touye yon polisye, yon ajan udmo, blese yon lòt jiskaske l t al resevwa swen sou kabann lopital. 7 oktòb 2021 m ap pale avèk ou a la a, nèg Matisan fè tande yo e pwouve ankò yon fwa ke lapolis, lame pa sifi pou fè yo pran men yo, paske se yo menm k ap fè lalwa, se yo menm k ap dirije site a kòm bon leur semble. Kisa yo fè la ralonchèz anndan emisyon sa a, se sa menm ke m vin eksplike w an detay. Yon lòt bò, si w konn priye, priye. Si w konn jete dlo, jete dlo. Sitwayen sa a, militan sa a, yè, ke yo bat anpil, Pandan ke Martine Moïse t al reponn kesyon lajistis, li t ap mande pou lajistis tou met lapat sou Martine Moïse akoz dosye Mèt Dorval. Towo a pa bon ditou. Li pa leve byen maten an, l ap mande èd la pou moun ede l al resevwa swen lopital, yo bat li anpil yè, bagay yo melanje nan men l. Li pale, mwen genyen videyo, mwen genyen imaj, Ralonchèz, kòm dabitid, kite m fè devwa mwen ak anpil kè kontan, kite m vide enfòmasyon sou ou. Gwo bonjou, gwo bonswa, bèl madam, bèl mesye, kouman nou ye? Non pa m se Wisly Jean, sèvitè ou ki rantre lakay ou ak menm lanmou an pou m vin kenbe w enfòme. Si w renmen travay la, kite yon like, yon kòmantè, pataje, se sèl fason pou e travay sa a li rive pi lwen. Jan w konnen l deja! E si w vle, m ka fè pou w yon piqûre de rappel, nèg ak zam nan lakou peyi Dayiti pran peyi a. Lè w al nan resepsyon, ba chak moun sèvi tèt yo, se konsa yo pataje l. Kwadèboukè lontan, ou konn bezwen yon ti moso tè pou w viv an pè. 400 mawozo di, koupe m sa sèk. Ba Dèlma, Babekyou di, sa rele m afè pa m. Rantre sid kapital la, Vilaj de Dye. Gran Ravin di sa l pa ka fèt ankò paske nou la. Monte Laboul, ti makak pa ba w chans, met tèt Petyonvil, Ti Grèg ansyen polisye di w pa ranse avè l, la se li k kontwole l. An rezime, chak zòn gen yon jeneral. Aprè ke vandredi premye oktòb dan la sware, nèg ak zam anvayi Polisye k t ap fè travay yo, yo boule yon cha, yon ajan udmo pèdi lavi l, yon lòt blese. Mesye sa yo la, refè l pour la plus belle. Mèkredi pase a, yo te entèsepte plizyè kamyon ki pou ansyen depite Henry an, m ap pale de Cholzer Chancy, selon sa antreprenè Marc André Deriphonse te fè konnen, jodi 7 oktòb 2021 m ap pale avèk ou a la a, mesye sa yo la a depoze lapat sou 2 kamyon ki chaje gaz ki lakoz nan m ap pale avèk ou a la, mèt kamyon gaz sa yo oblije ap antreprann demach pou kapab rekipere 2 kamyon sa yo. Lè m di w demach, se pa lapolis non. Ou gran timoun ou pa konprann. Y ap negosye. Kisa mesye yo pral fè avèk gaz yo? Yo pral vann yo. Men si yo ka ba yo kòb la san yo pa al nan, ou konprann, al nan detaye l, tire gaz nan kamyon etsetera, l ap pi bon pou yo. Olye pou nèg, pou mèt biz, pou mèt kamyon sa yo ta kontakte lapolis. Yo tou konn repons lan deja. Swa machin pa gen gaz. E depi ou di se nan zòn anba sa a, tout polisye malad. Tout nèg pa bon. Lopital, tout kò ap fè nèg mal. Hum! Pou di ou tande epi ou konprann. Sa vle di, w ap koule yon dal lakay ou, si w pa ba nèg sa yo kòb ki ekivalan ak kòb dal la, ou p ap ka koule l. Se sa, jounen jodi a la, ki genyen nan lakou larepiblik mezanmi. Donk, nèg Matisan la frape pou la pli bèl. E dezòmè, zòn sa a se yon zòn ki pa wouj ankò. Se yon kote ki envivab. Si Leta ap fè travay li, ta ka desitire sa yon fwa pou tout. Pou nèg isi ak zam ilegal konnen ke malere malerèz parèy yo pa nan kontak yo. Si yo anvi tire, yo konn kote pou y al fè l. Moun ki te ba yo zam yo, yo konnen yo. Men kite malere podyab ki travay di an pè. Antouka, èske lapolis pral fè kòlè pou yo fini ak sa? Nou pa konnen. Yon lòt bò, sitwayen sa ke yo bat anpil yè, si w ka ede l priye, ede l priye. Si w kapab kontakte l, kontakte l, misye tèlman pran bwa yè. Towo sa leve mal maten an la a e l fè konnen ke li ta renmen al lopital men pa gen mwayen e pa gen moun ki kontakte l. Ban m ba w tande l non. M pa konnen si se pa yon dènyè fwa w ap tande l, se pa sa ke m ta swete. Nan nivo yo bat towo sa la a, lè gade a pa gen gason sou li deja. Misye sanble la a, nan jou k ap vin la yo la a, bagay yo ka agrave non si l pa al lopital. Ann tande l non. Gras ak kolaboratè nou, Wilguens Louissaint. Kanta mwen menm, non pa m se Wisly, n ap kwaze pou yon lòt sòti. Ke Dye. Konnen m anfòm, san anfòm pase pou sa k pase m yè a. M pa ta ka di m anfòm men oblije sitiyasyon peyi a ki fè di m anfòm kanmenm. Di nou non, kòman w santi w pou kounya aprè w fin resevwa tout kou sa yo pou maten an kòman w leve? Bon, ou konnen m pa santi m mwen byen, m konfòtab pa rapò de jou avan m te ay m santi tout nè anndan kò m la k ap fè m mal paske m gen m ta bezwen yon swen de medikal men m poko kapab jwenn li paske m pa gen okenn kontak moun ki ta fè m jwenn. Jiska prezan poko gen moun ki kontakte w? Non, m poko gen moun ki kontakte m pou pran kòm de swen eta pou ta di m kijan eta sante m ye. Sa ki ta pral pouse w fè deklarasyon sa a pou te mande arete Martine pandan li te nan odisyon an nan pakè de Pòtoprens lan, e sepandan nou konnen w se youn nan militan k ap batay Channmas lontan, donk ou te gen anpil patizan w ki te prezan nan pakè a. Bon, mwen gen 10 an m ap goumen kont rejim phtk. Malgre sa n poko jwenn yon solisyon a peyi a. Nou wè malgre sa phtk lage peyi a lan plis kriz, lan plis tyouboum, lan plis kalamite, chomaj, mizè. Bon, apre tout sa Jovenel fin fè lan peyi a, ou jwenn li touye Diego Charles, li jwenn Gregory Saint Hilaire, Antoinette Duclaire, li jwenn yon pakèt moun. Se pi gwo ladan yo, mèt Monferrier Dorval mouri, tout moun ka konstate Martine, Jovenel di w, Martine, mèt Dorval mouri a 10 è 13, a 10 è 15, li gen videyo a mezanmi. Kòman pou yon nèg konsa pa ta jwenn jistis antanke yon batonye? Ou wè Jovenel ki fin fè Ou wè Jovenel ki fin fè tout masak Lasalin, masak Bèlè, Tokyo, Gran Ravin. Ou wè Jovenel mouri jodi a la. Jovenel mouri Jovenel mouri jodi a pa rapò lan pwòp pyèj pa l, pwòp tèt pa Jovenel etèn Jovenel, pwòp moun ki lan antouraj Jovenel touye l. Apre sa kòman pou w ka wè pou yo ap mande jistis pou Jovenel Moïse antanke lòt moun yo menm mèt Dorval pa janm jwenn jistis. Monchè sa te entèpele m anpil antanke ayisyen k ap goumen lontan. Pou w ta wè nèg Martine ta anba pakè pou wè pou yon pakèt moun ap al pote soutyen ba Martine k ap rele viv Martine k ap rele jistis pou Jovenel. Mwen menm antanke sa sa entèpele sa fè m mal m te parèt malgre m te gen anpil militan anba tou. Te gen anpil militan, mwen menm, lè m parèt, m ap rele, mwen di non, fò yo arete Martine sou dosye Mèt Dorval la, fò Mèt Dorval jwenn jistis nan peyi a tou, se yon sitwayen peyi a k ap sèvi peyi l. Se pa sèl Jovenel ki t ap sèvi peyi a, apre tout sa Jovenel fè, Jovenel fin asasinen l kounye a, nou p ap mande jistis pou li, n mete l sou kote, se pou Jovenel n ap mande jistis.